Jodi a, se konje. M ap mennen mesye yo al manje nan restoran k pi chè nan Chapeco a. Men n pa konn si n ap jwenn restoran ouvri paske isi a se yon peyi dwòl, depi e konje prèske tout bagay fèmen. Nou pare mesye? M swete n jwenn sèlman. Èske vant nou prè? Ya, n ap pran bagay, n ap met bagay. Afè m tou pa bon la. Anben, ann ale, nou pral gade kisa k gen nan restoran k pi chè nan Chapeco e konbyen kòb manje a koute. Bon, n ap chèche restoran k pi chè a la, m wè yon bagay la. Sou fòm figi restoran sa, m pa wè l ka sanble restoran k pi chè menm. Non. Ah, jan bagay bò lari, ti bagay. Bagay bleng bleng. Ayiti bagay jan yo konn rele Ayiti anba dra. N ap chèche restoran k pi chik la. Bon, mesye, kisa n ta vle manje? Mwen menm, m ta manje yon oma. Ki bagay? Oma. Se pa ti bagay w ap pale la non. Se restoran ki pi chè. An pasan, nou nan zòn ki pi chè nan Chapeco. Apatman sa yo nou ap gade la, majorite ladan yo vann plis ke 1 milyon reyaz. Donk, plis ke 200 000 dola ameriken. Genyen tou ki nan 500 000 dola ameriken. Men m pa kwè genyen ki nan milyon dola ameriken isi a non. Sinon m poko konnen. Mwen Imperium Lounge la, bon, li fèmen. Dwòl de peyi sa. Prèske tout bagay fèmen. Bon, n ap chèche la. Bon, tout kote fèmen. O final, nou gade sou entènèt la, nou wè gon restoran ki ouvri la, ki rele Bocas. Pral ladan pou nou wè èske se vre l ouvri. Ok, men gen moun k ap soti ladan. Travèse rapid. Pull up anndan la. Gad sa k gen nan lòj. Ok, nou rive nan restoran la. Nou pa konn si moun yo dakò yo filme. Si yo vle arete nou, nou menm. N ap antre an filman. Bon, isi a, daprè sa yo eksplike nou la, restoran sa, lè ou fè kòmand lan, yo tou ba ou ladan diri, pòmdetè, epi sa, salad la ki laba pral pou gratis. Ann gade pri yo. Premye pri sa a, li pou 279 reyay. Se yon valè ki evalye a 60 dola, 65 dola ameriken. De dezyèm nan, ensidswit, pri yo, yo plizoumwen nan nivo sa a. 200, 200 konbyen reyay. Pou jiska mentnan la, n ap chèche sa k pi chè a. 289, non, 70 dola anviwon. Sa li menm se yon filè minyon. Bon, nou pran somon an, sa. E yo di nou, sa ap sèvi pou 4 moun, sa ap sèvi pou 5, pou 6 moun, pa vre? 2, 4, 6 moun, sa n pran. Lè nou fè yon diferans, nou wè sa k pou 4 moun nan 239, sa k pou 6 moun nan 279. Nou pa egare. Nou pran sa k pou 6 moun nan, e m gen 2 gwo towo la k manje anpil, pa son elefan. Donk nou oblije pran sa. M swete l vin bèl konsa. Gen yon salad la ki gratis. Alò ki enkli. Nou pral pran salad. An atandan pou nou mete yon bagay nan vant nou paske nou grangou. N ap rete, n ap rete. Donk 279 riyal sa a k ap bay anviwon 70 dola plizoumwen. Mazomèn. Yon 70 dola US. N ap boule la a. Men nou poko bwè non. Donk sa se salad yo. Ki ekstrèmeman bèl. An prensip, ou mete gan. Ou pa manyen bagay yo, epi asyèt. Epi, nou pral pran ti salad. Sa a se pati ki lib. Mwen m pran yon ti bagay pou m goute. Mesye Livakson li menm la a. Ya, yo poko pot anyen pou nou la, sa son goute yo papa, sa poko anyen non. Goute yo papa. Nou pral eseye goute sa la, m pa panse sa ka fè anpil. Bengdiane li menm pran yon bon bagay kanmenm wi. Ya. Bon, yo pote menu du vin an pou nou la. Ann gade konbyen kòb yo ye. Du vin, Malbec a Angelica. Li vann 279 reais, sa ki nan yon 70 dola yo. E m espere pri sa, se pri boutèy la, e pa vre? Sa e du vin Chili. Brezil, Ajantin. Ki diven ki pi bon nan tout? Chili? Hein? Kiyès n ap pran la? Hein? Seco. Hein? Seco. Bon. E, yon moun a gen telefòn la rele Widoo. Bom apetite, pessoal. Obrigado. Oh, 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 oh. Voilà, gwo pil. Sa m te konprann nan se pa sa li. Denzel, m pa konn doulè w kòm se djòb kameraman ou te chwazi. Ah non. Yo ba nou diri a de kalite. Yo ba nou blan avèk youn ki awoze. E fò n rele Widoo. Bon, bon, bwè youn nan pòmdetè sa. Èske w byen filme l, Denzel? Pwason an tèlman gwo, m gen enpresyon vrèman vre se pou 6 moun yo fè l. M pa konn si w wè sa. Non, 3 sanble li p ap kapab. M pa konn ditou si. Jan m renmen zo bon. Gen lòt bagay se. Bon, m eseye ouvè nan m wè kòman l ye. Oh la la! Oh my God! Ooh! Gen bagay wi. N ap frape wi. Kyèt, se kòmsi m santi m sou tèt mwen. M wè tout bagay flou. Ann fè enteresan la non pou pa manje. Li bon. Bon. Benzèn pou kò l manje mwatye nan pwason. Wè. E n poko fin frape? N ap bay? Ti ba li menm manje yon ka. M pa pran anpil. M poko fin pran tout. Mwen m pran senp ti mòso. N ap fè m la. Somon an li bon. Somon an bon. Li vrèman bon. Non, vrèman gou papa. Diri a, m pa konprann kijan li ye paske l pa gen ladan l sèlman yon diri blan. Mwen menm sa m jwenn ladan l m pran. Gon seri de ti rezen, wè. Pandan m ap di sa, m wè yon de grenn m ap pran. Apre sa, m vrèman satisfè. Manje a bon, gou a bon, pòmdetè a pa mal.